E m ap salye lemond antye, m ap salye pèp ayisyen an. M ap pwofite de videyo sa pou m ka di nou bon konba e bòn ane 2022. M p ap rete anpil, m jis fè videyo sa pou m eksplike lemond antye avèk pèp ayisyen an e nan ki sikonstans konfli sa li retounen eklate anba Dèlma, ant Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 avèk Riyèl Maya. Kontrèman avèk moun k ap fè manti, moun ki pa gen enfòmasyon, bon e konsa peyi a fonksyone, k ap bay manti, k ap di sa yo pa konnen. Konfli sa eklate, se paske gon gwoup polisye, e n ap tou pwofite mande direktè jeneral polis la, nou konnen ki se yon moun ki konpetan, e ke pou li pran responsablite l vizavi de yon pakèt polisye. Paske nou konnen pou moun pa di, se paske nou gen pwoblèm pèsonèl a polisye, nou p ap site non. Men nan ki sikonstans konfli sa retounen eklate. E gen yon ekip polisye, ki sa yo amize yo fè? Yo gen dwa nan yon bakòp la, epi yo jwenn moun Dèlma 2, moun Dèlma 4, moun Dèlma 6, yo pran yo, yo arete yo. Lè w panse ke y arete moun nan, se nan komisarya yo prale, moun nan konnen ke li pa konn nan manyen zam, li jis abite nan yon zòn. Lè kounye a nou kouri al nan komisarya, nou tande y arete moun nan, kisa nèg yo fè? Yo pran l nan riyèl Maya, yo pote l bay bandi pou tiye l, pou koupe tèt li, pou boule l. Premye jenn gason zak sa pral rive, se yon jenn gason ki rele Tiga. Tout moun Dèlma 2 konn Tiga, e pa nèg ki konn nan manyen zam. Nèg yo annik pase nan cha blende yo, yo wè l kanpe sou lari Dèlma 16 la, yo kanpe cha a devan l, yo desann cha, yo di li arete l, yo fè l moute cha. Lè l panse nan komisarya yo prale, lè fanmi l kouri al nan komisarya, yo antre nan riyèl Maya, Tiga mouri. Yo pote l bay nèg riyèl Maya touye. Menm gwoup polisye sa yo pran Verly Johnson. Verly Johnson kisa l te konn fè? Verly Johnson t ap travay nan yon depo. Verly Johnson alyas Tizo. Li te gen yon ti non jwèt Tizo. Li t ap travay nan yon depo, lè yon moun achte ou fè yon kòmand nan depo a, se Johnson sa a ki al fè livrezon pou pwopriyetè depo a. Lefètke Johnson se timoun Dèlma 6, mesye yo jwenn Johnson sou lari a, mesye yo pran Johnson, mesye yo pran Johnson, epi yo antre Riyèl Maya, yo tiye l, yo koupe tèt li, epi yo boule Johnson. Twazyèm moun sa pral rive nan mwa desanm 2021, e se gout dlo sa ki pral ranvèse vaz lan, se yon demwazèl ki rele Lobeka. Lobeka se timoun ki abite Dèlma 6. Kisa mesye yo fè? Mesye yo jwenn Lobeka nan lari Dèlma 24, yo pran Lobeka yo rantre Riyèl Maya avè l. Yo mare l, yo vide gazolin sou li, epi yo met dife sou li tou vivan. Malchans pou yo, malchans pou Lobeka tou, paske Lobeka pral mouri, Lobeka pral mouri lopital pa laswit. Pandan y ap boule Lobeka, kòd yo te mare l la pran dife, Lobeka kase kòd la, l kouri. Yo ba l plizyè bal. Li kouri a tout bal yo. Nou voye l Medsen San Fwontyè, lè l rive Medsen San Fwontyè, pou l pran swen, ka a te gentan twò grav, li mouri. Pou Lobeka, fèt Lobeka 16 desanm, fèt Lobeka 16 desanm 2021 an wi, mesye yo pran l 15 desanm nan yon estidyo, paske fèt li t ap nan 16 desanm, nan 15 la al nan yon estidyo Dèlma 24, nou pran l anndan Dèlma 24 pandan l vin nan estidyo a, e nou desann avè l, nou boule l nan riyèl Maya. E ke Lobeka kounye a pral mouri 24 desanm lopital. Ok? Sa vle di, se sa pou lemond antye konnen k ap pase. Sa vle di, gwoup polisye sa yo, lè moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 wè yo nan lari, lè w panse se polisye k ap fè travay lapolis, epi se polisye ki nan gang riyèl Maya, polisye k nan gang sou Bèlè, polisye k nan gang ri Timas, yo arete w, yo pote w bay gang pou touye w. Di m ki moun ou ta rele Jimmy Cherizier, Barbecue, mwen menm nou panse m ap pran sa nan men nou. Èske n ta panse m ap kite nou tiye tout moun lakay mwen? Se menm gwoup polisye sa yo. 17, 18 jen 2021, yo pran bandi Riyèl Maya, yo pran bandi sou Bèlè, yo pran bandi Ri Timas, yo mete yo nan cha blende, yo antre la. Kote m chita m ap fè videyo a, men kay la. Yo antre, yo kraze kay moun, yo boule kay moun. Lè popilasyon an wè se lapolis, mwen menm mwen di moun yo, si e lapolis, nou p ap goumen a lapolis. Lè nou panse se lapolis, m fè tout moun repliye, e lè sa yo ouvè cha blende a, yo fè bandi yo desann, yo fè yo met dife la. Jounen jodi a, mesaj sa se pou lemond antye, se pou tout konsène yo, se pou gouvènman, se pou chèf polis la, e ke nou menm anndan Dèlma 6, nou pa nwi moun, dayè tout moun wè nou rete, nou foure kò nou nan twou nou. Nou pa nwi moun, men n ap defann tèt nou nenpòt jan. Poutèt sa, n ap mande direktè jeneral polis la pran responsablite l pou evite, pou lapè ka retounen nan zòn nan, paske nou bezwen moun Riyèl Maya retounen lakay yo vin viv anpè, nou bezwen moun nan Bawozi, moun nan Raboto, moun nan koridò Cheri, nan ba nan Dèlma 2, nou bezwen tout moun sa yo retounen lakay yo. Nou bezwen zòn nan retounen ap fonksyone e ke pou tout biznis, tout aktivite ap fonksyone nan zòn nan. Sispann fè manti, ap fè moun kwè o wi, o se teritwa. Nou bezwen teritwa pou n fè kisa? Nou bezwen Riyèl Maya pou n fè kisa? Sa k gen nan Riyèl Maya, nou bezwen Riyèl Maya? Riyèl Maya nou pou nou, Riyèl Maya se pou timoun Riyèl Maya. Ke tout moun Riyèl Maya ret viv Riyèl Maya. Paske m pa ka konprann on nèg ou polisye, on gwoup, on gang. Bon, ban m pran egzanp sa avan m fini videyo a, paske m di m p ap fè videyo a long. Sanon Kempès moun toujou tande m ap site non l. Tout moun konn moun k ap pale a Babekyou pa konn pè moun. Sanon Kempès evade prizon 25 fevriye 2021 ansanm avèk Anèl Joseph nan prizon sivil Kwadèboukè. Se Sanon Kempès sa ki touye responsab sivil prizon Kwadèboukè a, enspektè divizyonè a. Pou nou pa di se manti m ap fè, wo grade nan lapolis yo mennen ankèt. Se yon polisye wi ki toujou sòti avè l nan machin wi. E Sanon Kempès pou kisa l te kondane nan prizon? E te pou kidnaping wi yo te kondane l a pèpetite pou kidnaping. Pa gen okenn sikisal kidnaping k ap vin anba Dèlma. Pa gen okenn gwoup polisye ki bezwen gen kòb ki nan move kondisyon, ki pral vin fè gwoup gang nou pou n enstale yo anba Dèlma. Ankò yon fwa, e polisye onèt, polisye kredib ki nan enstitisyon sa. M konn se yon enstitisyon ki gen anpil moun serye, anpil moun onèt. Mwen menm, Jimmy Cherizier, Barbecue, m pa annafè avè nou. M pa nan goumen ak lapolis. Dayè m pa ta ka goumen avèk pwòp tèt mwen. M se polisye, m ap mouri polisye. Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, an jeneral pa annafè a lapolis. Men, gen seri de polisye ki nan plizyè gwoup gang, lè yo nan gwoup gang sa yo, lè yo voye yo nan zòn pa nou yo, kisa yo vin fè? Yo tou pwofite vin tire, vin kraze, vin brize. M vle lemond antye konnen, e pa lapolis n ap goumen, se tèt nou n ap defann. E, ankò yon fwa, direktè jeneral lapolis la, pran responsablite w, mennen ankèt ou, al gade pou n wè Sanon Kempès, èske se pa polisye ki nan gang avè l, ki sòti avè l, on nèg ki te kondane nan prizon a pèpetite pou kidnaping, èske se pa polisye k ap sekirize l? Ankò yon fwa, Leta ayisyen pran responsablite w pou lapè ka retounen anba Dèlma, men nou menm moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun k ap viv anba Dèlma, nou di ba Dèlma p ap gen sikisal kidnaping, pa gen kote pou nèg vin fè gagòt, vin kidnape moun, sere moun, e ke nou menm n ap goumen jiska dènye gout san nou. Ankò yon fwa, mèsi, m jis fè videyo sa pou listwa e pou laverite, kontrèman avèk moun k ap fè manti, k ap fè kwè e teritwa n bezwen pran.